Kòman nou ye? M espere ke nou tout ki ap gade ti videyo sa nan lè sa nou anfòm. E sou demand kèk zanmi, jodi a m deside pote ti videyo sa pou nou, ki se kòman ou kapab chanje oubyen modifye non ki sou chanèl YouTube nou an. Jan m toujou di nou an, pa inyore sa, tout sa w wè ki fasil pou ou, gen pou anpil lòt moun, li vrèman difisil. Se sa k fè w gen enterè pou pataje ti videyo sa ansanm avèk zanmi w, ansanm avèk fanmi w. San n pa rete twòp, nou prale nan sa k konsène videyo a. Nou prale dirèkteman sou chanèl YouTube nou an. Ou fin klike, epi la ou prale anlè a nan logo ki reprezante foto pwofil ou chanèl lan. W ap jis klike sou li. Lè w fin klike sou li la, ou prale kote k make ton canal. Si se an fransè telefòn ou an ye, l ap make votre chaîne oubyen ma chaîne. W ap jis klike sou li. Lè w fin klike sou li kounye a, ou prale la nan paramèt, nan paramèt lan. La, w ap jis klike sou li. Se li k pral ba w aksè pou chanje non an. Epi, w ap wè non chanèl ou an parèt la, akote l w ap wè yon ti kreyon parèt. W ap jis klike sou ti kreyon an. Lè w fin klike sou ti kreyon an, yo ba w aksè pou efase non ki te la deja pou mete yon lòt. M ap montre w. M ap efase non ki te la deja. Mwen menm, etandone ke m p ap mete yon lòt non, se menm non an m ap montre, m ap mete. Se jis pou m te kapab montre nou kòman pou n fè l. M jis mete menm non an ankò. Lè w fini la, w klike sou aceptar oubyen sou accepter si telefòn ou an fransè. Imedyatman w fin klike sou li, non an deja chanje. Se yon bagay trè fasil, m swete nou tout konprann. E jan m abitye di l, si w ap swiv nou pou la premyè fwa, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Epi n ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw, se te yon plezi.